Byenvini sou paj Petrichor 509 la. Mwen se Skende Rencher. Mwen salye nou tout, moun Chili, Brezil, e toupatou nan mond lan. E sa k ap fè aktyalite jodi a, se gran dosye sou Nicolas Sarkozy ki se ansyen prezidan Lafrans lan, prezidan Lafrans lan ki se Nicolas Sarkozy, yo arive kondane li paske yo deklare ke li koupab de finans ilegal nan kanpay li ki te fèt nan ane 2012. Desizyon sa a rive pran jodia ki se jedi 30 septanm 2021 an. E desizyon sa rive soti nan tribinal koreksyonèl nan vil Pari, kapital Lafrans. E sa vin fè pati ladwat Lafrans rive pran yon bon kou, yon bon kou nan do li akoz de ex prezidan Nicolas Sarkozy ki soti nan pati ladwat nan peyi Lafrans, yo arive kondane li paske yo jwenn finansman ilegal nan kanpay misye. M pap bliye di w tou, kondane yo kondane l la, yo soulaje pèn nan pou li, e paske se yon braslè ke y ap mete sou li, yon braslè jan w konn wè, jan w wè moun ki antre Etazini yo, nan moman gen yon braslè konsa, sa vle di, ta sanble se pa nan prizon, prizon w panse a, men se lakay li, men pandan se tan, se yon braslè k ap nan pye l, ok. Se tout sa ke mwen arive pote pou ou, e toujou rete branche pou ka konnen gwo pwen k ap domine aktyalite nan mond sa.